Bonjou, bonswa tout fanatik Mizou Rete Kle yo. Pa bliye, nou toujou la. Pwodiksyon H, Starnova toujou disponib pou ou. Toujou la, toujou ap frape. Sensèman, n ap motive pou nou vini an granmoun. Silvouplè, tout fanatik pwodiksyon an, pran ti pasyans pou nou, pral gen bagay. Jodi a, Mizou Rete Kle vin avèk yon titoryèl pou ou ki kòman pou kreye yon fo konvèsasyon. Pa bliye nan moman la a, se sou sa n ap travay. Apre 2 semèn nou pral jwenn yon feyton sou chanèl la k ap move, move, move. Ok, ann pa pran tan, ann ale trè rapid. E titoryèl sa ke m ap vin avèk pou nou an, e nou vin moutre ou ki kòman pou kreye yon fo konvèsasyon. Mwen menm mwen itilize l pou m fè prank, mwen itilize l pou m fè buzz. M pa konnen ou menm pou ki rezon ou pral itilize l. Ok, kenenpòt sa ke ou bezwen pou nou fè pou ou, w ap jis kite l nan kòmantè a. Ann pa pèdi tan, ann ale sou Play Store. Egzanp, n ap ekri fake chat. Nou ka ekri WhatsApp osinon fake chat. Ok, ann ekri l. WhatsApp. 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 Fake chat. Ok, nou wè l moute, m ap klike sou li. N ap pran dezyèm nan. Mwen te gentan enstale l deja. Mwen menm m ap just ouvri l. Ok, sa se kòd mwen. Lè nou fin enstale l, li p ap mande nou kòd. N ap klike la. Ok, la yo di konsa, pwofil, non, foto. Kisa w gen pou mete la? Bon, ok, ban m met non. Egzanp, Mizou. Te m met yon foto, galeri. Toutafè, m gen kòd, eskize. Bon, m mete foto sa. Piblisite. Egzanp, m ap mete moun nan an liy. Ya, li an liy. M ap mete moun nan ap ekri m. Ya, moun nan ap ekri m. Epi m ap fè anrejistre. Ok, la nou fin anrejistre, nou wè moun nan, Mizou, ak tout pwofil li. N ap klike sou li. Nou wè li gentan ap ekri m. Egzanp, ban m di bonswa. Ok, pou ekri pwòp tèt ou ankò. Egzanp, m ap di bonswa. Men, kisa w vle la? Ou vle kòmsi pou l parèt diferan, menm jan lè ou sou WhatsApp. Egzanp, fò w klike sou sa. La, lè m klike sou li, moun nan ap ekri m la. Men, ok, m voye l ale. Ou panse se yon moun ki ekri m, e pa vre? Ok, ban m fè moun nan repons. Bonswa. Lè m fè l repons, ou wè se de bagay menm fason. Bon, ou di sa k ap pase, gon bagay ki pa fèt. Ok, ann ale. Bonswa. Pou sa k pa fèt la, kisa l ye, w ap klike sou ti ikon sa la. La, ou wè koulè a chanje. Ebyen, men li wi. Se trè fasil wi. Wè, trè fasil. Wè, se trè fasil. Men li, trè fasil. Trè fasil. Trè fasil. E mwen menm k ap fè l ankò, pwòp tèt mwen. Ya, sensèman ou p ap ka wè nimewo moun nan, moun nan p ap gen nimewo. Sensèman mwen itilize l pou m fè prank, mwen pa itilize, m pa di w al itilize l pou w al fè prank sou mennaj ou, pou mennaj ou pa ba w kou. Paske gen gason ki frajil, gen fi ki frajil tou. Ok? E ann ale, nou fini avèk ou. E nou fini avèk ou. Pa bliye nou gen lòt titoryèl ke nou n ap pote pou ou. Pa bliye toujou la pou sipòte chanèl Mizou Rete Kle a, ke n ap vin ak anpil bèl titoryèl pou ou. Ok, pou nou toujou vin avèk titoryèl sa yo pou ou, kisa w gen pou fè? Ale nan lis kòmantè a. Kite yon kòmantè pou nou, ki videyo w anvi pou nou fè pou ou, epi nou menm n ap jis fè l pou ou, epi nou poste l sou chanèl la. Ede n pataje chanèl sa, se sèl sèvis sa w ap kapab bay nou, ok? Se t on plezi!